Bonjou tout moun, jodi a nou vini pou nou yon ti videyo tou kout ki se yon dènye videyo ki gen sou tablo. Si w poko abòne, klike sou bouton an kounye a e aktive notifikasyon pou pa rate lòt videyo k ap gen pou vini sou lòt sijè yo. Anpil fwa ou konnen si yon tablo regilye nòmalman se tankou ke ou pran tan w, ou gen tout bagay nan tèt ou deja kòman ou pral fèt, ou jis kreye tablo la nan stil ou vle la. Men nòmalman pafwa ou pa konn egzakteman kòman pou òdone done ke ou genyen yo, ou kòman pou òganize yo. Se sa k fè li gen enpòtan pou kapab itilize tablo rapid. E se sa menm nou pral antre avè w la nan videyo sa. Men avan tou, m toujou di w li toujou enpòtan pou kapab konnen tout lòt ti bagay avan menm w antre nan sa ki fasil la. Paske fasil la toujou deja fasil, men si w aprann sa k difisil la, sa k fasil la vin pi fasil pou ou. Si n ale, nou prale nan ensèsyon, kote nou pral ensere yon tablo rapid. La, nou konn ensere yon tablo nòmal, nou konn ensere tablo a anndan bwat de dyalòg tablo a, nou konn desine yon tablo, nou konn ensere yon fèy de kalkil Excel pou n kapab fè yon kalkil, men la nou pral itilize tablo rapid. Tablo rapid li bon pou plizyè rezon. Admeton ke ou anvi fè yon kalandriye. Ou gen yon fòm tou defini la pou ou kapab pou fè mwa yo, men gon ti enkonvenyan lè n ap itilize fòm tablo rapid la. Pa egzanp, m gen mwa me. Èske mwa me ane sa, èske l te kòmanse yon madi? M pa konnen. Èske l te kòmanse yon mèkredi? M pa konnen. Men, anplis de sa tou, nou wè sa l ap ekri la yo, e pa vrèman bagay ke nou konprann. Paske m wè lendi, madi, mèkredi, mèkredi, vandredi, SS. Donk, nou vin pa ka konprann egzakteman. Men sepandan, ou kapab chanje sa yo jan w vle a. Sa, se yon premye fòm ke n ka chwazi. M pral eseye chwazi yon lòt fòm pou w kapab wè. Si n chwazi sa, toujou. Se toujou menm bagay la, men poukisa n ka itilize yon fòm tablo konsa, yon fòm kalandriye? Imajine w ke w ap aprann yon nouvo bagay. Pa egzanp, w ap okipe, oubyen w ap fè spò, ou di konsa w ap fè 30 jou w ap fè spò, ou bezwen retrase chak jou fè spò yo pou w kapab make yo, pou w kapab di, ok, jodi a m te fè, m tcheke, m antoure, m antoure, m antoure jiska, pa egzanp, m ka chwazi m aprann JS, oubyen m di konsa m ap pran 30 jou nan fokis sou Python, yon bagay konsa, epi nan 30 jou sa, yon rezon de 100 è, m di ok, chak jou m fè tèl bagay, tèl bagay. Yon fwa ke m fini, chak jou m fini, depi nan jou m te kòmanse a, dat m te kòmanse a, si ke la dat sa m pa ka gen kenn asirans ke l egzak, men m pran yon kalandriye nòmal, m jis efase, m chwazi, ok, si se yon lendi ki te premye, m jis mete 1 an la, ensidsuit, m ka ranpli l jan m vle a nan fòma ki nòmal la, epi chak jou m fini, se swa m itilize yon tram de fon m kapab chanje koulè a, oubyen m itilize tram, oubyen m enprime l, m itilize l avèk plim pou m kapab retrase done yo. Tout sa se mwayen ou ka itilize yon tablo rapid. Men tou, ou ka chwazi, jan m te fè l dènyèman, m te itilize yon alfabè grèk la. M gen alfabè grèk la, m bezwen yon ansanm de lèt ladan l, ok. Li deja la deja, m pa bezwen al tiye tèt al refè l. M jis klike sou li, m di tablo double, e la, m gen alfabè grèk la parèt devan m. Sa se yon ansanm de ti bagay ke ou konn bezwen, bon, pi, alfa, alfa, beta, gamma, delta, epsilon, tout senbòl sa yo, lè yo majiskil kòman yo ye, lè yo miniskil kòman yo ye. Nòmalman, ou kapab fè yo. E wè la, pi, omikron, se yon ansanm de alfabèt ke nou itilize nan matematik, lè n ap pale teta, omega. Ok. Ou pran tan, ou gen tout bagay sa yo devan w ke ou pa bezwen al chèche, retounen fè fòm tablo a, paske nòmalman menm tablo sa w ap fè la, ou ka chanje design nan si w vle. Anplis de chanje design nan, ou ka chwazi, ok, sa, wi, sa se yon fòm tablo ke m renmen, m mete l an stil mwen, m mete l an stil mwen konsa, m pral anrejistre l antanke yon tablo rapid. Menm jan m te gen yon lis tablo pa devan m lan, m ale nan, m seleksyone tablo a, dabò, ban m afiche kadriyaj la pou pi alèz. Mwen afiche kadrayaj la, yon fwa kadrayaj la afiche, m seleksyone tablo m nan, epi m di tablo sa m pral anrejistre l antanke yon tablo rapid, yon fòm tablo rapid ke m pral bezwen apre pou m reitilize l ankò. M ale nan ensèsyon, m ale nan tablo, m ale nan tablo rapid, epi m di enregistrer la sélection dans la galerie des tableaux rapides. Epi m di konsa, kòman m ap rele tablo sa, ok? M ap rele l J, konsa. Epi, lè m fini, m klike sou OK. E menm stil sa, m gen fòm tablo sa. Lè m bezwen ensere yon lòt ankò, m ale nan ensere tablo rapid. Epi m gen J la k tou parèt devan m, ke m pa bezwen al re-ensere l ankò. Sa wi enpe fasil. M te ka chwazi chanje tèm dokiman m nan tou. Konsa. Wè, nou wè yon lòt bagay parèt, nou wè l parèt yon lòt fason, an fonksyon de tèm nan ki te chwazi a. Tout sa yo se opsyon ke ou genyen devan w pou kapab jwe ansanm avèk tablo nan Microsoft Word. Mèsi, nou fini avèk tablo pou dènye videyo nou te gen pou nou pale w de tablo. E mèsi ou menm ki pral chwazi ret konekte avèk chèn nan pou ka jwenn plis bagay ki pral ede w avanse avèk enfòmatik. Babay, pa bliye abòne.